Welcome, welcome, byenvini nan live la. Mezanmi, nou konnen deja, deja, nou konnen deja, men m pa ka pale. Mwen se Darline Joseph, yo rele m Realtor kominote a la nan kominote Atlanta. Mwen gen anpil tan depi m ap ede moun achte, vann e envesti nan kay. Jodi a, se yon gran opòtinite kote ke nou genyen youn nan pi gwo mortgage lender, mortgage loan originator ki genyen nan kominote ayisyèn nan avèk nou pou l reponn kesyon ke nou genyen de zafè kay. Nou konnen bagay kay se yon bagay ki reyèlman enpòtan. M toujou di nou konsa, ou bezwen yon kote pou rete, ou pa ka dòmi anba pye bwa, ou pa ka dòmi nan machin. Lavi ka fè w rete yon kote ke ou pa ta dwe rete, men se pa lavi w sa. Right? Sitiyasyon ka vini kote w abite yon kote, kote w pa ta janm espere w ap abite, men se pa destine w. So, li enpòtan pou genyen kay pa w. E se youn nan fason ke nou konnen moun ka bati richès, espesyalman nan Etazini. Ki sans li fè pou chita pou w ap peye kay yon lòt moun, tandike menm lajan ke w genyen an, ou kapab peye kay pa w? Ou konnen mo a deja, nou tout merite genyen kay pa nou. Ansanm avè m, an nou di byenveni a Gladys Maslin, kòm mwen te di w ankò, ki se youn nan pyonye ki genyen nan kominote a, nan kominote ayisyèn nan. Gen moun ki ap chèche kay, ap chèche gen kay pa yo. Y al lòt kote, yo pa apwouve yo, non mezanmi. Poutan, Gladys pran pasyans avèk yo jiskaske yo kapab rive vini nan pwen pou yo gen kle kay pa yo nan men yo. Se pa sèlman yon biznis, se pa sèlman yon tranzaksyon, men se yon relasyon, se yon pasyon pou ede nou avèk pwosès sa a. An nou tande Gladys brèfman pandan l ap entwodui tèt li, epi pou nou kapab kòmanse avèk kesyon ke nou genyen pou jodi a. Salye pèp la pou nou, Gladys. Hey, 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 darling, hey, everybody. Bonjou tout moun. E mèsi, darling, pou entwodiksyon sa. Ou di anpil bagay. Wi, mwen menm se Gladys Marcelin, m ap fè sa twò lontan, I mean, plis ke 20 an. Se sa nou fè, nou fè l avèk pasyon. Nou pa fè sa kòm yon biznis sèlman, but nou fè l paske se kwayans nou. Nou kwè ke tout moun ta sipoze posede yon ti moso tè sou tè sa a. Sitou nou menm, nou beni ase ke nou soti kote nou soti a, nou la jodi a. So, e nou gen opòtinite pou nou kapab posede a piece of the land, yon moso nan tè a. So, nou renmen sa nou fè a, e mwen konnen Darling trè, trè lontan. Nou close anpil moun. I mean, nou fè li, se pa sèlman kòm yon travay, nou fè li, se tankou se yon kominote ke nou ap ede. Nou fè li pou nou ede kominote a, pou kapab, paske lè w gen yon kay, se yon lòt afè. Gen yon kay, se gwo koze ke nou rele sa. Paske, si w gade byen, nou menm ki vini isit, ki moun isit, gen moun ki moun isit ki pa ka posede yon kay. So, nou menm ki vini isit, e ki ka gen opòtinite nan tè sa a, pou nou kapab posede yon ti kras ladan li. So, se yon opòtinite. So, se sa ki fè ke nou bay travay sa anpil enpòtans, nou pran pasyans, nou fè sa nou kapab, e nou ede anpil moun. Paske gen yon kay se yon gwo koze. Non sèlman tou, sa ede w bati self-esteem ou. Sa ede w, ou kapab menm reyalize sa. Lè ke ou konnen ke w stab yon kote, paske se kay ou li ye, kanmenm, pou tan w ap pase sou tè a, se kay ou ke li ye. So, sa ede w tou, paske li ede w gen plis konfyans, li ede w gen plis konfyans nan tèt ou, ou santi ke w akonpli yon bagay. Epi non sèlman sa tou, gen yon kay se yon bagay ki kapab ba w, ou bati, se tankou w ap kreye richès, w ap kreye richès pou pitit ou, pou pitit pitit ou, pou lòt jenerasyon. So, se sa ki fè nou pran sa trè, trè o serye. Nou pa fè biznis nou menm tankou se yon biznis, se yon tranzaksyon. Pèsonn pa biznis pou nou. Pèsonn, se pa just yon tranzaksyon. Nou fè li, se tankou paske nou renmen sa nou fè a. E nou fè l avèk tout kè nou pou nou ede kominote ayisyen an. E tout lòt kominote. Of course, nou fè biznis avèk lòt moun. Lòt kominote ayisyen an, li trè espesyal pou nou. Tankou nou di, li gen very soft spot in my heart. Paske se Ayiti m te leve, Ayiti m te grandi. E jodi a la m gen opòtinite pou m la tou. Mèsi, darling. Yes, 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 yes. Se yon bagay ki enpòtan. Tankou w tande Gladys di, wi, nou ede tout moun paske nou nan kominote a, nou pa ka fè, nou pa ka jis chwazi. Konprann? Men, akoz de jan ke nou travay nan kominote a, nou atire pèp nou. E ede tout moun nan se youn, men lè se avèk pèp ou ke w ap travay, ou santi yon lòt nivo de satisfaksyon. Sitou, sitou, anpil ladan yo, akoz de koze langaj oubyen yo pa konprann pwosès la, gen anpil lòt moun ki gen dwa pran avantaj de yo, right? Ou menm, ou gen opòtinite pou nou eksplike tout bagay ba yo, pou nou di yo kijan sa ye, e pou yo kapab konprann, pou yo kapab fè yon desizyon ki bon pou yo e ki bon pou fanmi yo. Mèsi, mèsi Gladys pou sa, e mèsi pou commitment ke ou chwazi, paske se chwa w, pou genyen nan kominote a, pou ede pèp ou akonpli rèv genyen kay pa yo. E pa sèlman gen kay pa yo non, pou yo kapab kenbe kay la tou, paske se yon bagay ki enpòtan. Trè, trè, trè enpòtan. Ok, so kounye a la, gen anpil moun, sitou moun k ap soti nan lòt eta, ok, ki toujou ap mande nou kisa ke yo bezwen pou yo ta vini Jòjya. Se Jòjya nou ye, ok? Kisa ke yo bezwen pou yo achte kay pa yo nan Jòjya? Y ap travay nan lòt state. Y ap travay, nou jwenn anpil moun nan Nò, anpil moun nan Florid ki gen kesyon sa a. Yo ta renmen vin achte yon kay Jòjya, but yo pa konnen kisa pou yo fè. Èske w kapab eksplike sa ke y ap bezwen pou fè rèv sa a reyalize? Anben, sa se yon case pa case, tankou m ta di w, darling, e ou konnen nou fè anpil nan sa yo. Pa egzanp, ou kapab gen de moun ki marye. Pafwa, nou ka itilize yon sèl income. Se youn nan trick ke nou genyen. Ou kapab, anben, nou gen, chak, pa gen yon repons vrèman definitif. Paske, lè w gade byen, afè de fè loan achte kay, se yon ka endepandan ke li ye pou chak moun. So, but pou si nou gen yon couple ki vrèman se de moun, yo toulède ap travay nan peyi kote yo ye, yo de ap travay New York, y ap travay Florida, Boston, wherever kote y ap travay la. So, anpil fwa nou oblije travay avèk yo. I mean, se yon, tankou m reponn ou, se case per case. Alò, m p ap ka gen tout repons sa. Pa gen yon repons inivèsèl pou sa vrèman, pa gen yon repons jeneral pou sa vrèman. So, but mwen ta di tout moun, nenpòt kote w ye a, nenpòt peyi kote w ye a, kit ou Boston, kit ou New York, kit ou Florida, ou ta renmen achte yon kay, pale avèk nou kanmenm. Paske ka pa w la ka pa menm jan avèk ka lòt moun sa. Se yon bagay ki vrèman case per case ke li ye. So, m pa gen yon repons jeneral vrèman pou m ta ba ou, ki ta reponn kesyon sa. Paske sa depann de sitiyasyon. But m ta di nenpòt moun, menm si nou toulède ap travay kote n ap travay la, pa ezite kontakte nou, n ap gade ka pa w la, epi n ap wè kisa, kòman nou kapab fè sa. An nou pran pa egzanp yon moun ki pou kont li, ok, l ap travay, li se yon enfimyè, oubyen li nan fil medikal. L ap travay nan yon lopital, an nou di New York, pa egzanp. L ap travay nan yon lopital New York, li se yon enfimyè. So, nan yon ka konsa, èske nou kapab itilize egzanp sa a kòm yon ka espesifik, kòm yon enfimyè k ap travay New York, li ta renmen vin achte yon kay Jòjya? Kisa w ka di de sa? Ebyen, sa nou ta di nan ka sa a, piske l se yon enfimyè, of course, nou pral ankouraje li pou l kapab transfere, pou l ta kapab jwenn yon travay. Paske fason ki vrèman pi fasil pou nenpòt ki moun nan sitiyasyon sa ke w di la a, se pou moun sa a ta kapab genyen yon job offer. Menm si l poko kòmanse travay, but ke l genyen yon kote ki ofri l yon travay isit nan Georgia. Si se pa sa, l ap oblije bezwen plis lajan. Si se pou m itilize job kote l ye nan peyi kote l ye a, l ap bezwen plis lajan pou l mete down. So, se sa menm ki fè m di ou, tankou tout sa yo se case per case ke yo ye. Paske nan ka sa, li ka se yon moun ki ka petèt mete plis lajan down. Paske kote w travay la, se la ki rele lakay ou. Se la ki primary home, kote w travay la. So, si moun sa, nan ka sa, l ap travay New York, e ke li ta achte yon kay nan Georgia, li still kapab rele nou, n a wè kijan nou kapab fè sa. Se pa ke li pa enposib, but nan ka sa, moun sa kapab bezwen plis lajan pou l met down. Kapab bezwen plis lajan pou l met down. E nan plis lajan pou l met down, m konprann se case pa case. Èske gen yon bagay tankou pou kredi, kijan kredi moun sa dwe ye, ki benefis moun sa kapab jwenn? Brèfman, èske ou kapab mansyone sa? Bon, si toutfwa moun sa pa achte, se nan lòt peyi ke li ye, li pa kalifye kòm down payment assistance, si se sa ke w ap mansyone. Paske moun sa l ap achte nan lòt, li ap travay nan peyi, l ap achte nan Georgia. Ou konprann? So, nan ka sa, moun sa pa gen kenn benefis vrèman ke l kapab jwenn, but li still kapab achte yon kay, sèlman l ap bezwen plis lajan. Moun sa, tout, answit pale de kredi kounye a la, se yon different topic konplètman, sa se yon lòt sijè ke nou kapab pale de sa pi plis. Paske kit w ap achte nan kenpòt peyi ke w ye oubyen nenpòt sa w ap fè, nou tout konnen ke kredi se baz lan, se la ke w kòmanse, se step nimewo 1, se etap nimewo 1 an, lè ke w ap achte kay. Lè ke w ap menm achte yon machin oubyen w ap achte, menm si se yon kay ke w ap lwe. Kredi se youn nan bagay ki pi enpòtan nan tout tranzaksyon ke w ap fè. So, ale wè lè w ap achte yon kay. So, yeah, kredi, sa se yon lòt sijè. Sa se yon sijè pou tèt pa l, it's a topic for itself. Fò n ta pale de sijè sa pou kont li. But yes, sa ki aplike, but si toutfwa moun sa a kounye a la, nan patikilye ka sa ke w pale a, non sèlman l ap bezwen plis lajan, l ap bezwen pou kredi l strong, fè kredi l pi strong toujou, pi fò toujou. Paske li pa kapab achte kòm primary, paske li p ap travay nan Georgia. Men, pandan ke w di sa, ke sa, fò nou pa bliye tou, ke gen anpil moun, ke djòb ke yo fè a, yo kapab travay from lakay yo. Pa bliye sa tou. Pa bliye sa, se sa nou rele telecommute. Paske moun nan gen dwa se, l ap travay lopital tankou w di a, but pa kòm yon nurse, paske kòm yon nurse fodre ke w la. Pifò nurse ke m konnen fò w la. But si se yon moun k ap travay as a billing or whatever, travay ke l ka fè lakay li a, sa se yon lòt sijè, sa se yon lòt topic pou kont li. Ok, ok. So sa vle di si li, ok, èske ou ka elabore un peu nan sa, si moun nan travay lakay li, ki opsyon l genyen? Li travay lakay li, li ka achte kay nan nenpòt peyi l vle. Paske, Ok. So, nou rele sa telecommuter. Si moun sa ap travay, li kapab achte kay nan nenpòt peyi ke l vle, paske se lakay li l travay. Si l New York, l ap travay New York, e ke se yon djòb ke l genyen. Nou fè anpil case konsa. Se yon djòb ke l genyen, ke l travay lakay li, paske sèjousi, anpil moun travay lakay yo. Si w konnen sa byen, ou ka wè anpil moun ki travay lakay yo, sitou apre COVID, gen anpil moun ki toujou se lakay yo yo travay. Nan ka sa, sa se yon ka ki espesyal, ou kapab travay nenpòt kote ke w ye. Kapab travay nenpòt kote. Paske vrèman vre, nou toujou di, kote w travay, se la k lakay ou. Se pa sa? Se konsa yo gade l pou loan nan, kote w travay, se la k lakay ou. Sa vle di nan ka sa a, si moun nan ap travay lakay li, gen posiblite pou l pa bezwen twòp lajan, pa vre? Non, moun sa se tankou li ka rete nan, ya, l ap achte tankou primary, li pa bezwen anpil lajan. Nan ka sa, li se yon moun ki regilye tankou tout moun k ap, si l ap achte kay li premye fwa, li se yon first time home buyer, nenpòt, I mean, li ranpli tout kondisyon yo. Depi ke se lakay li l ap travay. Lakay li ap travay. Paske kote w travay, se la w abite, se la ki primary home ou. Kote w travay, se la ki primary home. M tande? Kote w travay, se la ki primary home. Trè enpòtan. Se konsa gouvènman, se konsa loan e konpayi yo gade l, ok? Kote w travay, se la ki primary home ou. An nou di ke moun sa a, ki li pa gen opsyon pou l travay lakay li, li travay lopital la, men epi li pa gen anpil lajan. Li pa gen anpil lajan pou l mete down. So, ki lòt opsyon? Sa vle di li pa ka achte ditou? Li pa travay lakay li. Wi, li gen opsyon pou l chache. Li pa travay lakay li, li pa gen anpil lajan e li travay nan yon lòt eta. Sa vle di ke moun sa a, li travay nan lòt eta. Wi, tankou, an nou di, menm moun nan k abite New York la. Non, se pou l jwenn yon travay isit. Oubyen si moun sa a, tankou, piske n ap pale de moun ki single, so nou ap rete nan topic la, n ap rete nan sijè sa a. Moun sa a, nou ta konseye li ke li aplike nan djòb isit, nan peyi isit, e ke pou l ta kapab omwen gen yon job offer. Ok. Paske si e pa sa, l ap bezwen plis lajan. Ok. Pou l gen yon job offer. Sa vle di pou konpayi an ofri l job la. Yon travay, yes. Pou konpayi an ofri l job la. Men èske l bezwen kòmanse travay la pou l vini oubyen? Li pa bezwen kòmanse travay la. Sitou si se yon travay serye, ou konprann, depi l gen job offer, li gen yon lèt ki di ke l pral kòmanse travay, nou kapab travay avèk li. Very good. So nou tande sa, nou tande sa. Si ou abite nan yon lòt state epi ou gen yon travay, travay la se pa lakay ou travay, ou kapab aplike pou yon lòt travay. Si ou pa gen anpil lajan pou mete down, ou vle achte kay la kòm owner occupant, moun ki pral abite, pral achte kay la pou al abite ladan. Kote ou travay, se la ki kay ou. Ok? Kote ou travay, se la ki kay ou. Si ou travay lakay, ou ka fè lakay nenpòt kote, kèlkeswa state li ye a. So, ou kapab achte kòm primary home, kèlkeswa kote ke w ye a. M swete sa fè sans. Lòt kesyon ke nou genyen, se apwopo moun ki travay avèk tèt yo, ann di self-employed. Tankou moun ki gen anpil, gen yon gran popilasyon de truck driver, moun k ap kondwi, anpil moun ap fè Lyft, y ap fè Uber, oubyen truck, gwo truck komèsyal yo, oubyen, an nou di moun ki sou kontra, tankou gen dwa se nurse, kèlkeswa biznis ou genyen an, men ou pa peye taks, ou pa gen W2 kote w peye taks lè w touche, ou peye taks nan fen dane lè w fil taks ou. Ann pale de moun sa yo, ki opsyon ke yo genyen? Ebyen, opsyon ke moun sa yo genyen, okontrè, li plis, li ka petèt un petit peu plus fasil menm. Paske moun sa yo, se yo menm ki anplwayè tèt yo, konnen, yo ap travay avèk tèt yo. So, yo bezwen gen 2 zan depi ke y ap travay avèk tèt yo nan menm biznis lan. Ou pa ka kounye a w ap fè truck kounye a la, epi apre sa ankò ou gon magazen. So, fodre ke w gen 2 zan nan menm travay la, epi fò tou fè atansyon, paske lè w fè income tax ou, nou menm se sa nou konnen. Gen diferans ant sa ou fè vrèman nan lavi avèk sa ki ekri sou papye. So, fò w fè atansyon kounye a lè w ap fè tax ou. M konnen pa gen pèsonn ki renmen peye IRS. Se pou sa nou tout pa ta peye IRS. But nan ka sa a, w ap oblije konsidere fò w peye IRS. Paske fò w montre ke ou gen income, e depi w gen income, depi w gen ase, ou fè ase lajan, w ap toujou dwe tax. So, nou toujou di moun yo, fè atansyon si toutfwa ke ou pa peye tax, e ke se 1099 oubyen w ap travay, oubyen w fè Uber, ou fè Lyft, tout moun. I mean, nenpòt sa w ap fè a. Wi, ou ka achte, men sa pral depann de kijan ke ou fè income tax ou. Sa vle di ke nou konnen tax se yon sijè ke anpil moun pa renmen tande, yo pa renmen pale de sa. Tout moun ap fil tax nan lari a, yo tout rele tèt yo accounting, kontab, whatever. Epi, anyway, nou ta di yon moun, si toutfwa ou gen entansyon vrèman pou achte kay, e ke w ap travay avèk tèt ou, tax ou se youn nan bagay ki pi enpòtan. Li enpòtan menm jan avèk kredi w. So, make sure ke w pale avèk nou, ke w pale avèk moun ki kapab ba w detay, ki kapab fè w konprann pi plis, paske sa se trè, trè, sipè enpòtan. Ok. An nou di, mèsi pou repons lan. An nou di, tankou m fè 100 000 dola, pa vre? Mwen se yon truck driver. Mwen se yon truck driver, mwen fè 100 000 dola. M al kote moun k ap fè tax mwen an, alò m p ap rele l accountant, just yon tax preparer, yon moun ki prepare tax. M di l konsa, m pa vle peye IRS non. Epi moun accountant lan, nan 100 000 dola, li mete tout bagay, li pa vle dwe, li pa vle dwe, li pa vle dwe, li pa vle peye IRS. Kounye a, moun nan vini, li mete, li fè 100 000 dola, wi, m fè 100 000 dola, wi, men moun nan di konsa, l deklare yon 15 000 konsa, oubyen yon 20 000. Èske se 20 000 lan ke w ap gade oubyen sa m te pote a? Kijan sa ye menm? Kijan, eksplike m kijan ou gade, kisa ou gade nan taks la? Well, sa nou gade nan taks la, oh yeah, that's a good question. Sa se yon bon kesyon. Sa nou gade nan taks la, se net income nan. Sa ki rete apre ou fin retire tout depans ou yo. Se li menm ki enpòtan, paske se li ki income ou. Se according to, dapre sa ou di nan taks la, se sa ki vin nan men ou. So, menm si ou fè 100 000 dola, menm si ou fè 200 000 dola, men kounye a la, si ou fè yon pil dediksyon, sa ki rete alafen an, se li menm ki income ou. So, se avèk sa ke nenpòt moun pral, nenpòt kote ou ale a, nenpòt jan ke w ap eseye achte yon kay, se sa ke ou pral konsidere pou yo konnen si ou kalifye ou pa. So, se sa ki fè ke lè ke w ap travay avèk tèt ou, se yon opòtinite, men fò w fè atansyon kijan w ap fè taks ou. Paske ke w vle l, ke w pa vle l, w ap oblije peye IRS. Ou pa ka kounye a la, ou bezwen fè refund oubyen ou bezwen, you know, fodre ke w montre ke w gen kòb. Gen kòb ki rete pou peye kay ou pral achte a, se lojik sa ye. So, fò w fè atansyon anpil lè w ap fè taks ou. Pou make sure ke se net income ou ke nou pral itilize. Net income. Sa vle di net income nan, se sa ki, tankou sa tax preparer a make ke mwen fè a. Kòmsi sa yo di IRS la? Yes, sa yo di IRS ke w fè a, se li ki rele net income nan. Oh, sa yo di IRS m fè a, se sa ki rele net income nan. Sa vle di lè yo fin retire tout bagay, tout manje, tout mileage, tout sa ke m te di l, paske se sa m di l l ap mete. Pa sa? Yes. E pa sa w di l ap mete, malerezman. Anpil fwa, sa se yon pwoblèm, alò sa w di a, se konsa l ta sipoze ye. But anpil fwa, moun yo pa konnen, you know, my people perish lack of knowledge. Se vre. So, moun yo vrèman pa konnen, yo just al fè tax yo, epi tax preparer petèt pa anpil fwa l pa menm konnen tou. So, se sa ki fè sa se yon sijè ki yon ti jan delika. So, si w se yon moun ki self-employed, sa vle di w travay avèk tèt ou, w ap fè Uber, w ap fè Lyft, w ap fè truck, oubyen whatever, ou gon store. Ou pral achte kay, ou bezwen pale avèk, ou bezwen avan menm ke w kòmanse pale de achte kay, ou bezwen pale avèk nou, konsa nou kapab ba w direksyon pou nou kapab di w kòman ke w kapab fè sa. E konsa nou kapab ede w reyalize rèv sa tou, paske nou tout kapab achte kay. Se nou just bezwen konnen kisa pou nou fè. Sa w di a tèlman vrè, m sonje gon yon dam ki t ap achte yon kay. Epi kounye a, lè l pote taks li, paske l te enpòtan pou l te pote taks li, lè l pote taks li, verifye taks lan, yo mete ke l gon yon biznis cleaning. Madanm nan sezi. Moun k ap fè taks la mete ke l gon cleaning business. Madanm nan sezi lè nou di l konsa, men l gon biznis cleaning nan taks li. Paske vrèman vre, li pa t konnen, yo pa konnen sa k nan taks yo. Moun yo fè taks la, moun yo mete nenpòt bagay paske youn nan bagay ki popilè, alò m p ap pale mal moun ki fè taks, men chak moun gen biznis pa yo, m p ap pale mal. Men sanble tant ou fè moun nan fè plis lajan, se tant l ap tounen bò kote w. So kounye a yo fè tou sa yo ka fè pou moun yo fè anpil lajan, yo mete de detay. Paske dam sa te twomatize lè nou di l konsa li gon cleaning business, li kouri al kot tax preparer a pou di konsa, oh, m pa gen biznis cleaning non mezanmi. Epi se moun ki pè leta pou di mezanmi, si IRS ban m pwoblèm bagay konsa, si yo audit mwen, kounye a pou yo mande m verifikasyon cleaning business, li pa gen cleaning business. Tandis ke tax preparer a mete yon cleaning business jis pou l ka fè gen, montre ke l gen plis depans, jis pou moun nan kapab fè anpil lajan. Alò, ou menm k ap tande n la, li reyèlman enpòtan. Paske, alò, ban m mande w sa, Gladys, paske non sèlman ou fè loan, ou gen anpil eksperyans nan taks osi. Menm si, kòm m konnen bagay taks se yon bagay ki gen dwa konplike, tankou fòm yo, yo reyèlman konplike, paske moun nan pa abitye avè l. Ki jan de bagay moun nan ka gade vrèman vre? Paske nan ka sa a, podyab, malèrèz la pa konnen, li pa konnen l te gen cleaning business. Èske te gen yon red flag, yon bagay li ta ka mande moun nan, oubyen nan papye a, li ta ka gade ki pou ta ba l yon ide de sa tax preparer a mete nan dokiman an? Ebyen. Alò, l ap ede l, men ede a vin an mal. Ou konprann? That's in the moment. That's the answer to that. Nan moman ke l ap fè taks li a, anpil ladan, se sa ki pi enpòtan pou li, se taks la. Sa ki pi enpòtan pou li, anpil ladan yo se fè lajan. Sa ki pi enpòtan pou anpil ladan yo se pa dwe IRS. Epi, kounye a la, tax preparer a li menm, non sèlman, I mean, pafwa ou pa ka blame kiyès ki gen tò, paske tax preparer a li menm, djòb pa li pou l ka montre w ke l bon, se pou l make sure ke w fè lajan, tankou gon lajan ke w ka fè. San ke l pa esplike, san ke li menm li ka pa menm konprann konsekans lan tou. Pa bliye ke n ap pale de tax preparer. Tout moun ap fè tax nan lari a kounye a. So, se youn nan bagay ke ou menm ou ta sipoze konnen. Paske moun yo pa konprann fòm yo, yo pa konnen anyen. Men si toutfwa ou ta panse ke ou pral achte kay, make sure ke ou gade kopi taks ou avan ke w di wi pou yo voye l ale, pou yo transmit li an. Si kounye a la, paske si ou se yon self-employed, make sure ke ou gade nan Schedule C sa a, Schedule C a, gade nan liy 31 an pou wè konbyen income ou ye. Bon, m just ba w yon, m ba w yon egzanp ki pi senp, ki pa bezwen ke w ni konprann, ni ke w konprann kontablite, ni w konprann taks, paske sa se yon lòt sijè ankò. So, gade nan liy 31, nan Schedule C a, the Schedule C, sa kapab di w kisa income ou ye, paske se sa income ou ye vrèman. Si toutfwa ou gon Schedule C. E of course, se de sa n ap pale, n ap pale de moun ki self-employed. Piske ou self-employed, ou menm se ou ki travay avèk tèt ou, gade nan Schedule C a, nan liy 31. Sa di w kisa income ou ye. Paske nou itilize income sa, nou pran 2 zan, nou average li, nou divize l pa 24 mwa. Se konsa nou detèmine konbyen kòb ke w fè pa mwa, e konbyen w kalifye, e konbyen kòb ou ka achte. Very good. Liy 31. Liy 31 an, se pou plis moun ki self-employed. An nou di moun ki W2, tankou moun nan travay Tankou egzanp, nou te pran ke moun ki travay lopital la, yo ba l chèk li, bagay konsa, yo retire tout dediksyon, tout taks. Èske moun sa bezwen fè enkyetid de taks yo oubyen taks yo toujou nòmal? Li pa ta sipoze fè enkyetid de taks li ditou, paske nou pa menm bezwen taks li menm. Moun sa yo, anpil fwa, nou ka itilize W2 a sèlman. Pou W2 anplwaye, m pa menm itilize, pèsonèlman, m pa itilize taks yo, m itilize W2 a sèlman. So, moun sa pa ta sipoze vrèman ta konsène. Men, se sèlman si toutfwa, n ap pale de moun ki gen biznis, se yo menm ki gen Schedule C. Bon, tankou w sot di, ou konnen gen de lè moun yo fè fraud, so, yo pa gen kenn biznis, malgre ke yo W2, gon lòt Schedule C ki ajoute. Donk, nou p ap menm pale de sa, paske moun sa yo m pa menm bezwen taks yo menm. So, pou moun ki gen W2, sa pa pwoblèm pa yo, paske m pa itilize taks lè ke w se W2. M pa itilize taks ditou. M just Oh, sa trè enpòtan. Ok, sa vle di pou moun ki W2 kote yo peye taks nan travay yo, ou pa bezwen taks la ditou? Non. Kisa w itilize menm pou kalifye yo? W2 avèk pay stub yo. Mezanmi, di sa ankò pou mwen. W2 pou 2 zan avèk pay stub yo, se sa ke m bezwen. Pèsonèlman, m pa itilize income tax yo. Non. Si ou travay W2, ou peye taks. W2 a vle di ou peye taks lè ou touche. Egzakteman. Ou pa bezwen income tax form, papye income tax la, ou pa bezwen l. Non. Very good. Bon, si w ap travay ak tèt ou, si w se self-employed, premye bagay ke m bezwen avan menm ke m gade kredi w, se fòm sa, se taks ou. Alò, brèf, ok, m konnen nou p ap antre nan bagay kredi, nou p ap, pa jodi a nou pa nan kredi. Men, brèf, kòm ou mansyone youn nan bagay ke moun ka bezwen, si yon moun kounye a la, li clean, clean state, li, alò, vyèj, li pa konn anyen ditou, li kontakte n, li di konsa, m ta renmen achte yon kay, wi. M ap travay, men tèl kote m ap travay. Kisa m ap bezwen? Konbyen kredi m bezwen ye? Kisa m ap bezwen kounye a la pou m achte yon kay? Men moun sa fasil paske li poko gate kredi l. Li poko mess up, ou konprann? W ap mande l pou l kapab bati kredi li, pou l etabli kredi li. E pafwa ou ka gon family member, yon manm fanmi ki mete w sou yon account kòm yon authorized user. Pafwa ou menm tou ou kapab, I mean, the easiest way, san ke w pa annuiye pèsonn ni family member, ou kapab aplike, le plus souvent yo p ap ba ou l konsa, ou oblije ap fè yon secure credit card, sa vle di ke se lajan pa w ke w mete, 300, 400, 500 dola. Konsa, credit system nan vin rekonèt ke ou itilize kredi e ke ou peye l chak tan, e ke konsa l ap kreye yon score. So, sa se yon lòt topic ki ta mande plis tan. Men si toutfwa ke ou nouvo, ou nouvo nan sistèm nan, li pa enposib, but w ap bezwen yon step an plis, paske fòdre ke w bati kredi w, fò nou montre w kijan ke ou bati kredi w. Paske kredi w se kritè sa ke nou itilize pou nou konnen si w pral peye nou. Paske moun ki gen abitid peye bill li chak mwa, te mèt se lajan pa l. Imajine w se yon secure credit card, but ou peye l chak mwa. Moun ki peye bill li chak mwa, most likely li pral peye mortgage li chak mwa. Moun kounye a la, ki pa peye ti capital one ke l te genyen pou 10 dola pa mwa, se moun sa ke kounye a ou konsène. Si w pa gen abitid, ou pa gen disiplin sa, èske kounye a la nou kapab fè yon mortgage pou ou paske nou pa konnen si w pral peye? So, se konsa prensip la ye nan tèt pa nou. Se konsa sistèm nan ye. Ou di yon bagay la ki enpòtan, wi. Sa vle di yo gade disiplin ou. Moun ki peye bill yo, se yo ke mortgage company an ap wè ki pral peye dèt yo, paske yo abitye peye dèt yo. Abitid se vis, se pa sa nou di? Yep, you got it. You got it, yes. Abitid se vis. Si w abitye peye dèt ou, y ap pi fasil pou yo ba w loan nan paske yo konnen w pral peye. Yeah. Sa bati sou istwa w, se sa ke nou gade istwa w nan kredi. Epi se istwa w tou ki detèmine credit score w. Pa gen mistè, pa gen mistè nan credit score, non. Se istwa w ki jenere credit score a. So se sa ki fè ke nou tout lender gade credit score, but credit score a se istwa ke w, abitid ke w gen pou peye yo, se li menm ki vrèman jenere credit score a. Ou tande? Sa vle di credit score a, e fè kòmsi se lekòl ou ale. M toujou di sa, m toujou di yo, sa fè kòmsi se lekòl ou ale, se score finans ou, se mwayèn finans ou. Si w peye byen, mwayèn nan ap wo. Si w pa peye byen tou, mwayèn nan ap ba. Si w pa peye ditou, a, ou gentan fèl nan klas la. Ou pa pase klas la. Ou pa pase, ou fail. Yes. Ou pa pase klas la. So, sa reyèlman enpòtan. Mèsi anpil pou kesyon sa yo, paske gen anpil moun ki toujou ap rele mande, espesyalman moun ki out of state, moun ki self-employed, epi moun ki pa konnen kisa pou yo fè. Kèlkeswa yo clean slate, nou pa gen anyen ditou pou al kòmanse kredi, oubyen ou gen kredi, Sa tou vin nan tèt mwen la. Men gen moun ki gen kredi tou. Ann nou pale de sa very quick. Yo just pa konnen. So, èske gen yon minimum credit score kote score a sipoze ye pou yo ka achte oubyen? Vrèman pa gen minimum credit score. Kwake, according to, si w al fè rechèch nan Google, you know, nan AI, li pral di w konsa ke fò w ta gen 580 credit score. But, m pa vrèman detèmine sa mwen menm, dapre eksperyans pa mwen, paske tankou w wè, gen de moun ke m close ki gen mwens ke 580, but yo gen lajan pou yo mete down. So, m pa vle vrèman pale twòp de credit score, men credit score enpòtan. Sa depann de se yon case per case ke li ye. Ou gen dwa wè yon moun tou ki gen credit score 620, pandan se tan sistèm nan pa vle approve li. Pa gon repons vrèman k ap di w sa. Poukisa sistèm nan approve li? Paske l gon pil koleksyon ke l te gen, istwa l pa t bon. So, pa gen vrèman, alò, si pou m ta ba w yon repons ki vrèman onèt, m ta pral di w, ok, 580. Se sa ke yo di pou minimum FHA. But ou konnen trè byen konbyen moun ke nou close ki mwens ke 580, but moun sa yo se yon seri de moun tou an menm tan, yo te gen kòb pou yo met down. Sa vle di ke sa depann de istwa ou, paske pou kapab achte yon kay, gen anpil faktè ki detèmine, kredi enpòtan, trè trè enpòtan, men yon moun pa egzanp ki pa gen twò twò bon kredi epi ki gen yon lajan kèlkonk ki montre ke li ap envesti tou, e ke li pral, paske l ap envesti nan kay la tou, l ap mete plis ke minimòm nan, moun sa gon chans tou ke l ka achte. So sa vle di ke se pa gon repons jeneral pou m ta ba ou, pou m ta di w fò w gen 580. Mwen close yon moun lòt jou la, l te gen 560. Wow. M close yon moun ki te gen 540, but li te mete 20% down, ou konprann? So li plis yon case per case, e paske, of course, li pa gen kredi. But si n ap pale de yon moun ki vrèman basic, bezwen achte yon kay, nou rekòmande ke omwen fè kredi ou ta, fè nou wè ke w ap peye, ou peye bil yo. Answit, yon bagay ke nou kapab di trè vit, paske nou pa pral pale de kredi, se pa sijè a sa vrèman. Toujou panse pou peye bil ou chak 30, paske chak 30 jou. Pa panse ke ou gon Capital One kounye a la, ou peye 3 mwa, apre ou pa peye lòt mwa. So, se youn nan erè ke anpil moun fè, sitou lè ke yo nouvo nan sistèm nan. Lè yo nouvo nan sistèm nan, pou yo menm, tankou m gon moun ki mande m yè, èske l kapab peye mortgage li pou 1 an? M di li a, lajan yo pral pran, yo pral voye l sou prensipal la. Paske sistèm nan mande pou peye a chak 30 jou, se konsa li enstale, ou konprann? So, sa enpòtan tou, m kwè se yon lòt bagay, nou ka pale de sa pi plis yon lòt lè. Paske kredi se yon istwa li menm, se yon topic pou kont pa li. Se yon sijè pou tèt pa l. Alò, m ta ka konprann, wi, moun sa ki di w, paske l gen lajan nan men l, l ta vle peye pou 1 an, epi apre sa, apre 1 an fin pase, l a rekòmanse peye. E poutan sistèm nan pa konsa. Si l al peye pou 1 an, y ap voye l sou prensipal la, apre sa, l ap vin late. Egzakteman. L ap vin late si l pa peye. Wow! Nou wè kijan bagay la ye, mezanmi. Alò, sa m ka konprann, konklizyon m kapab fè la a, afè de bagay kredi, de jan ke loan ou ka pran, li pa one size fit all. Se pa tankou m ta di w li pa fèt, e pa tankou m ta di w ta di konsa, oh, tonton m te achte kay, li te gen credit score 580, mwen menm m achte kay la, m gen score 650, e l jwenn pi bon deal pase m. A, men nou fè wè sa anpil, sitou nan kominote pa nou an. Paske nou konnen nan kominote pa nou an, nou pale antre nou. So, moun sa di, oh, bon, mwen, lè m t achte kay mwen an, se sa m te gen. Sa, se tankou m ta ka di w, li pa yon sèl one size fits all. So, tout moun se case per case, se konsa sistèm nan gade li. But, ou menm k ap tande, m ta di w ke, make sure w peye bill ou on time. Eseye peye. Menm si se 10 dola, pa annik rete mwa sa w peye 40 dola, epi konnen w pa peye ankò pou lòt mwa. So, peye bill ou on time, se trè, trè enpòtan, paske se sa ki montre istwa ou, se sa ki montre ke ou gen disiplin, se sa ki montre ke ou konnen ke ou peye chak avan, chak mwa. So, sa se yon bagay ki trè, trè enpòtan. Peye chak mwa. Peye bill ou chak mwa. Peye bill ou chak mwa. Sa k vin nan tèt mwen tou, menm jan nou konn di konsa, moun ap fè konparezon pou di konsa, oh, men entèl te gen sa. Youn nan topic nou pa p antre ladan non, se lè moun ap achte asistans ke w kapab jwenn. Gen moun ki di w konsa, oh, entèl te achte, yo te ba l pwogram, li te achte, poukisa mwen menm m pa kalifye? Tandis ke yo pa konprann, li pa one size fit all, fò w kalifye pou li, e fò w gen, tant ou fè plis lajan, se tant ou pa kalifye. Paske, kòm ou toujou di, mwen menm lè w di sa, ou toujou di konsa, lè se asistans ke y ap bay, sa vle di ou pa kapab, y ap asiste w. Si y ap asiste w, si w gen lajan, yo pa ka asiste w paske w gen lajan. Se tankou welfare, ok? An nou di l sa jan l ye a. An nou di l jan l ye a. Se tankou wèlfè, si w nan bezwen, y ap asiste w. Si yo wè selon kritè pa yo ke w pa bezwen èd la, yo p ap asiste w. Mezanmi, li pa bon lè n ap konpare tèt nou avèk lòt moun. Pa konpare tèt ou. Nou chak inik. Ou inik an pèsòn, ou inik an karaktè, ou inik an sitiyasyon pa w, finans ou inik de lòt moun nan. Pa gade jan yon lòt moun ye, jan fanmi yon lòt moun ye, jan sitiyasyon lòt moun nan ye, pou konnen ke lè w nan pwosès la, l ap idantik, l ap egzakteman menm jan avèk lòt moun nan. Paske ou pa lòt moun nan. Menm nan dediksyon, lè w ap pale, menm nan dediksyon bagay taks, jan ke w fè taks ou, menm si w touche 12 dola, moun nan touche 12 dola, ou gen dwa resevwa plis lajan pase lòt moun nan oubyen mwens lajan pase l, sa depan de kisa, ki dediksyon ou mete nan taks ou. Sa vle di, pa gen anyen ki idantik. Lè w al pale avèk yon moun, li enpòtan pou chache de pwofesyonèl ke w kapab trust, epi moun nan customize, moun nan ap travay avè w selon sitiyasyon pa w. Ou idantik. Bondye pa t fè w menm jan avèk lòt moun. Ok? So sa reyèlman enpòtan pou nou kapab konprann. Alò, an konklizyon, nou p ap kenbe w twòp. An konklizyon, Gladys, mèsi anpil ankò paske w te pran tan sa a pou reponn kesyon sa yo, paske kesyon sa yo se kesyon enpòtan kote anpil moun ap mande, sitou pre sezon sa a, nou pral antre nan spring market la, kote anpil moun gen desizyon, ta renmen achte, ta renmen gen kay pa yo. So, kesyon sa yo trè, trè, trè enpòtan e mwen kontan opòtinite ke w te pran pou te adrese yo. An konklizyon, èske pa gen yon bagay, yon ankourajman oubyen yon motivasyon ke w ta kapab? Gen anpil motivasyon ke nou ta ka fè. Ke w ta kapab bay, yes. Oh yes, achte kay se pi gwo byen ke w te kapab fè pou tèt ou avèk pou rès fanmi w. Lè w pran egzanp Darling, nou te konn ap vann kay pou 70 mil, 80 mil dola. Mezanmi! Tout kay sa yo kounye a la, yo vo nan 200 konbyen, 300 mil dola. Yes. So, achte kay se yonn nan pi gwo byen ki genyen. Answit, achte kay tou, se yonn nan bagay ki, ou santi w byen lè w gen kay pa w. Ou santi w an stabilite, ou konprann? Menm si w pral vann li pou w move ou byen. Answit, yon bagay ke m ta di nenpòt moun k ap kòmanse nan lavi, pafwa, premye kay ou se pa dènye kay lan sa. So, ou pa oblije se chato sa, ou pa bezwen konpare tèt ou avèk lòt moun nan, ou pa bezwen kounye a la bezwen genyen sa lòt la genyen. M ta ankouraje tout moun, pran yon ti tan, gade pou wè kijan ke w ta kapab posede kay pa w. Li enpòtan. N ap ede w e ka pa w la li inik. Poukisa ka pa w la inik? Paske w inik. Ou te kreye inik. Bondye te kreye w jan w ye a. Ou pa konparab avèk pèsonn lòt moun. Se sa ki fè sitiyasyon pa w la li inik. Paske w se yon inik moun ke w ye. So nou ankouraje w, kontakte nou. E I mean, n ap fè jan nou kapab pou nou kapab ede w. Answit, bagay ki pi fasil ke w kapab fè, se pa fè anyen, kontinye lwe. Sa se solisyon ki pi fasil la. Men sa ke w kapab fè pou tèt ou, se kounye a la, pran desizyon sa a. Pran desizyon pou chanje lavi w. Pran desizyon sa ou deja la, pou kapab gen yon ti mòso tè nan peyi sa ke nou ye a. So nou ankouraje w fè sa, w ava kontakte nou e n ap ba w plis gidans. Donk, tankou nou di, se case per case, paske n ap pale de anpil bagay, anpil sijè ki jeneral. But chak sitiyasyon inik, paske chak moun inik. So se sa m ta di pou jodi a. Mèsi darling, mèsi pou tan sa a. So mwen kontan ke nou te gen opòtinite pou nou te pale. Ebyen, n a fè sa ankò, n a fè l pi souvan. Mèsi. Mèsi ankò, mèsi ankò Gladys. Alò, nou tout ki la k ap gade, ki te tande, mwen swete ke w te pran nòt. E si w gen kesyon, ou konnen kijan pou jwenn nou, enfòmasyon nou nan videyo a. Ok, ou kapab kontakte nou, kèlkeswa nan state ke w ye, kote w ap move lan, nou kapab ede w avèk tranzisyon an. Li reyèlman enpòtan, reyèlman enpòtan pou gen kay pa w nan Etazini. N ap ankouraje w pou abòne, pataje videyo yo, pataje enfòmasyon, e n ap wè ankò nan yon lòt videyo.